mesye Michel Martelly se yon nèg ki te mete l an pozisyon pou l te jwe wòl entèmedyè pou trafikan dwòg. Tande byen wi peyi an. Te ka voye dwòg Ozetazini. Sa se 1. Département du Trésor di tou, n ap avanse pou 2 kounye a. Martelly t ap travay etwatman avèk des trafiquants de drogue en Haïti. Woy! Woy! Antouka Martelly zanman m, tou, se Département du Trésor k ap pale. Yo di zanman m ke Michel Joseph Martelly te li menm donk se parenn anpil gang an Ayiti ke l ye zanman m. Sa w di m lan an? Kounya la, Département d'État apèn pibliye kominike l tou, e Miami Herald transmèt. Alò Michel Martelly te sèvi kòm prezidan peyi Dayiti e se Etazini ki te mete l. Te non sèlman ap abize de enfliyans li pou l fasilite trafik dwòg nan peyi a, men misye zanman m se vrè chèf gang yo an Ayiti ke l ye. Al gen zen nan vil la.